guys! Mwen pati pou dezyèm videyo a. Ok, m te vini ke nan fanmi an, nan antouraj, pandan ke n ap leve, pandan ke m ap leve, m ap grandi, men manman m te toujou montre m fè manje. Depi l ap fè manje, m te toujou la. L al nan mache, li te konn al ansanm avèk mwen depi tou piti, pou ke mwen te kapab aprann. Epi, men, sa ki rive, depi w leve andeyò, w ap konnen sa ki rele al pote manje bay vwazinaj. E lè w rive lakay vwazinaj la, ou pote manje a ba li, epi ou menm w ap tann pou l ba ou nan manje sa a ke ou pote ba li a. Mwen se tout moun ki pase, ok, m ap di, m pa pral pran tout pou tout moun, tout moun ki pase Labele, depi w pase Labele nan komin ke mwen sòti, w ap konnen sa, w ap konnen pakou sa, ti istwa sa, w ap konnen, m ap tann nou nan kòmantè. E, lè w al pote manje a pou moun nan, lè w rive ou ba l manje a, kounye a ou menm w ap tann pou moun nan ba w ti kal nan manje sa ou pote a. Ou konnen kisa moun nan ap fè, l ap di w al pran yon fèy, swa yon fèy mestiyen, oubyen yon fèy maskriti, pou ke l kapab mete ti kal manje pou ou. Lè sa a pou ale. Konbyen nan nou, paran nou te konn voye nou al pote manje ale, nou pran ladan. Lè m pran nan manje a, m ap priye Bondye, lè manman m pote manje bay moun, m panse manman m lè l ap gade videyo a l ap wè. Lè l voye m pote manje bay moun, m konn pran ladan nan wout, paske yo poko ba w manje pa w la lakay la, epi yo voye al pote manje pou moun. Lè m pran ladan, m pa kache di nou. E m ap priye Bondye lè m rive pou m jwenn vwazin, moun yo ban m pote manje a ale a, pou m jwenn li la. E si w pa jwenn moun sa a la, ou manje manje sa a, kounye a la ou pa ka, si w te gentan pran nan manje a, epi lè w rive lakay moun nan, ou pa jwenn moun nan, premyèman, moun nan ka fè w tounen a manje a, paske li wè manje a se yon manje ki gaye, ou konn lè w timoun e men w ap fouye nan manje a pou w pran ladan. Epi, si moun nan wè manje a, li ka tounen l bak bay manman w. Kounye a la, lè l tounen l bak lakay ou, ou pa ka rive devan manman w avèk manje a pou di vwazin nan pa pran manje a. Poukisa? E swa w manje vyann nan sou tèt manje a, swa manje a gaye nan men w. E m sonje yon epòk m te pran nan manje a, men m t ap priye Bondye lè m rive pou m jwenn grann mwen. Men chans pou mwen, grann mwen pa t wè. Se sa k fè ke, men grann mwen di konsa, e manman w pa t ap voye ti kal vyann sa a ban mwen non. M di non, ou konnen vyann nan pa t anpil grann, se sa k fè sa. Men granmoun yo gen abitid andeyò, depi w pote manje ba yo, e moun, manman w toujou ap di, e makomè, kòman kò a ye, m te voye ti manje pou ou wi. Si w pa t bay manje sa a, oubyen si w te manje manje sa a nan wout, kounye a pou makomè a pral di, mwen menm m pa t jwenn manje. Kounye a la, kisa m pral fè? Mwen menm, non, sa a pa t rive m, men m sonje m te pran nan manje grann mwen, e, men l te fè diskisyon avè m paske l te di manman m p ap voye ti kal vyann sa a ba li. Epi de la etan m ap grandi, m se yon moun ki te konn al nan jaden avèk papa m. Lè m gran, m ka fè manje pou kont mwen, m konn al fè manje pou konbit. Sa ke m te rayi, se al kot, lè moun yo ap sakle jaden, pou ap mache bay chak moun sa yo dlo. Imajine w, si gen 40 moun ki vin ede paran w nan jaden an, pou ap mache bay toule 40 dlo. Imajine w, e w ap soti jis nan yon joupa byen, byen anwo, yon tèt mòn, pou desann. Kounye a, si galon dlo sa a fini, pou remoute mòn nan ankò, pou al pran yon lòt galon dlo, pou vin bay moun sa yo bwè dlo. E ou pa ka kite dlo a kote yo paske solèy la cho, solèy la ap fè dlo a cho. Sa ke m te rayi ankò, se ke se lè ou nan jaden an, moun yo fin bwè tout dlo a, kounye a ou menm ou la pou sele zannimo, pou ale nan rivyè byen lwen, pou al pran dlo pou vini. Pafwa lè w ap rive, ou konn jwenn moun yo gentan fin sakle, oubyen ou gentan jwenn tout moun yo gentan ale. Kounye a pou paran w pral mande sa w t ap fè nan dlo a, etandiske dlo a lwen, lè w rive ladan pafwa dlo a sal, batay mete pye, timoun ap sal dlo, ou pa ka pran dlo pou al lakay ou. Si w poko al nan dlo pou paran w vin chèche w, ou ale andeyò. Si w poko al nan dlo pou w ap keyi pye, pou w moute pye mango moun yo, epi pou w wè manman w oubyen papa w k ap vini, k ap keyi w anlè a kout wòch, ou prale andeyò. Si w poko, si w sòti andeyò, paran w fin fouye pistach la nan jaden an, epi pou lapli fin tonbe, kounye a ou menm ou pral repase tè a pou kapab ranmase ti grenn pistach ki te rete yo, pou al sanble po a pa, pou ke w ka vann li, konnen w prale vann li. Si ke ou le, Ou poko separe tout sa manman w gen nan kay la. Tout manje manman w gen nan kay la a vwazinaj, pandan w prale mande yo. Si ke ou pa, mezanmi, ba yo m ap bliye yo, fò m sonje yo. Fò m sonje. Si ke manman w pa la, pou w ap pase sou tèt fe kay la, pou w antre anndan, w ap pase nan griyen kay la, pou w antre nan chanm manman w, pou w ap al pran pistach, pou w al vann, pandan w poko leve andeyò. Si ke ou poko separe tout sa manman w genyen, pou bay moun, pou bay zanmi, epi lè manman w vini pou l ap mande w tèl bagay, pou w pa ka di se ou k te bay li, pou w pa ka di se ou k te pran l. Kiyès ki nan kay la? Se ou menm, manman w, frè w, sè w ki nan kay la. Kiyès ou pral di? Ou pa ka akize yon lòt si ke w leve andeyò.